Sa kap fèt guys e byenveni sou chanèl YouTube mwen an. Nou de retou avèk on lòt videyo. Mèsi pou pasyans ou paske semèn pase m fè tout semèn nan map eseye figure out ki pwoblèm kamera m nan te genyen jiskaske Wood vin ede m e m te tèlman okipe ke mwen pat gen tan pou m te filme. M te filme 2 videyo ki te mal record, nou konprann bagay la. Nou nouvo nan sa nap fè a donk ap gen ti pwoblèm ki ka rive, nap jere ok. Antouka mèsi pou pasyans ou e mèsi pou lanmou ke ou pataje avèm sou dènye videyo m nan, m reyalize ke nou te vreman apresye l e sa pouse m fè on dezyèm videyo ankò an kreyòl pou m rive sou moun pou m rive yo. Donk mèsi paske ou la, ou pasyante, mèsi paske ou gade, mèsi paske ou pataje. Pa bliye like, share avèk subscribe YouTube chanèl mwen menm, your favorite girl, Mati Domingue. Jodi an pandan map fè cheve m, by the way, se pa yon mwen mete de clip-ins, de cheve klipse de Flora Hair Extension. Yo sitiye Santo Domingo, ok. Cheve yo de bòn kalite, yo bèl amò. Cheve sa si m vle m ka retire l la kounye an oubyen mwen remete l pou kont mwen. S on fason pou m ka chanje look mwen lè m vle. Nou konnen, m ap fè videyo tout tan pou nou, fòk look la chanje, yon diva ret yon diva at the end of the day. So, thank you Flora for my beautiful hair. Donk mwen pral fè cheve m pandan m ap pale avè nou la. Semèn pase m te fè yon videyo pou m te pale, adrese m a Ayisyen toupatou, pou m te di nou ke kòmsi m konnen bagay yo grav, m konnen ke sitiyasyon an vreman difisil, men m swete ke fwa sa, nou tout nou ka met tèt nou ansanm pou nou pran yon desizyon ansanm, yon desizyon kolektiv de kisa peyi ap devni, paske at the end of the day yo pa ka tiye tout moun, yo pa ka eklate tout moun. Donk, m te vle lage videyo sa, men l te mal record, donk m panse ke m a record li ankò, men fwa sa, jodi an m te vle pale de yon lòt sijè. Paske nou pa ka ret sou sijè Ayiti sa, m santi kòmsi n ap pran l intensively, donk fòk gen lòt moun ki yon ti jan pandan tan sa yo, e petèt pote lòt limyè, e chak moun ap jwe wòl yo, donk mwen menm wòl pa m nan se evèy, revèy mantal nou, konsyans nou eksetera, donk ban m pale de sa pito. Jodi an mwen t ap pale avèk yon moun epi li di m, li t ap di m jan ke, alò nou t ap fè yon konvèsasyon sou spò, sou lè yon fanm fin fè pitit, tout moun di l ke kò l p ap reprann e li sibi sa, e se yon moun, m p ap ban nou manti, ki se yon enspirasyon pou mwen, paske li tèlman devwe nan spò ke l ap fè a, li tèlman enspirant, li transfòme kò l literalman pou ke li abouti a goal li. And pou mwen ki nan spò, pou mwen ki se yon fanm jisteman ke yo te konn ap di, oh ou fin fè pitit, kò w p ap janm tounen menm jan an ankò. Donk pa bezwen pèdi tan w. Donk sa vin pouse m jodi an vin pale de sa. E jodi an nou t ap fè konvèsasyon sa, depi yè n ap fè konvèsasyon sa sou Instagram. Se yon moun ke mwen rankontre sou Instagram jisteman. Gen anpil ti zanmi ke m fè sou rezo sosyo yo. E kote nou toujou enspire de youn lòt. Li toujou bon pou jwenn de moun ki ale nan sans ke ou menm ou vle a lavi w. Pou jwenn sous de motivasyon, sous denspirasyon sa yo. E fi sa a, ki se yon doktè, ok, li enspire m anpil. M pa vle mansyone non l paske mwen pa konn si li ap santi li konfòtab a sa. Donk, m apresye w. E m di w sa tou. E, donk nou t ap pale de sa jisteman, ke jan sosyete ayisyèn nan fè fanm konprann ke lè yo fin fè pitit, swa yo fini, lè yo fin fè pitit, swa kòmsi ou reziyen w, lage kò w. E m twouve, byen ke m pa mye plase non mezanmi, m poko janm marye nan vi m, e m pa vle ke nou vin lapide m kon di moun yo. Pou nou vin di m, oh Mati, ou pa janm marye nan vi w, gon seri de eksperyans ou petèt pa fè, eksetera, pou w ap vin fè kòmantè. An efè, wi. Men m panse ke m ka gon opinyon. Donk, mezanmi cheve pa vin kale m non. Donk, pou mwen, M twouve se yon bèl bagay, paske li di m konsa ke lè li fèk ap fè spò, menm doktè l, paske l te fè sezaryèn, menm doktè l, ok, di l ke fòk li tann 8 mwa pou li ka rekòmanse pezape, eksetera, pou l pa ale twò fò lan spò a, pou li pa kraze kò l, paske li sot fè yon sezaryèn, li sot pouse yon timoun, ke kò l pa ka fè yon seri de bagay ankò. Fanm ayisyèn parèy mwen yo, m vle di nou sa. Whatever sa w vle kò w ye a, li ka ye. San ke w pa menm al opere. Kò w ka sa w vle li ye an, san ke w pa menm pase anba kouto yon doktè. Wi, gen de ka ekstrèm kote ke wi, vant ou ka plen po, tete w ka tonbe nèt, ou pa pral kòmsi li gen dwa pa ka reprann shape li. Men pandansetan gen anpil bagay ke w ka fè pa rapò a alimantasyon, sitou alimantasyon, avèk spò ke w ap fè ki ka vin defini kò w. Anpil fwa yo di nou, oh, nou pa sipoze lift, nou pa sipoze leve pwa lou, e ke l ap fè nou parèt tankou gason, se pa vre. Miskilasyon mande, ok, mwen pa yon ekspè by the way, sa se opinyon pèsonèl ankò. Miskilasyon, e pa rapò a eksperyans, miskilasyon mande jisteman pou ke ou lift weights, pou leve de pwa lou ki pral ede kò w shape, li pral ede kò w balanse tèt li. Donk, medam, pran swen tèt nou. Pa lage kò nou. Se pa kòmsi ou fin fè yon timoun la, epi ou lage kò w, w ap met moumou, eksetera. Se sa k pral pèmèt mari w oubyen mesye ke w avè l lan, moun ke w avè l lan, konpay nou an. M pa di ke m bay nèg yo ola pou y al twonpe nou, eksetera. Men, moun li te rankontre a, li vle toujou gen moun sa. Odela de fè timoun nan. Wi, nou kreye yon relasyon, kounye an nou fè pitit, nou marye, eksetera, n ap viv ansanm. Bon, li pa obligatwòman marye, men ou te yon moun avan ke nou fè pitit lan. Mwen menm se youn nan rezon petèt moun ka panse ke mwen rann, mwen fè ke yon manman parèt, being a mother, ban m di l an anglè paske m kole la. Being a mother may seem easy, kòmsi li parèt fasil pou yon moun manman oubyen ou wè liks manman pati ke mwen montre nou sou Instagram mwen yo. But it's not easy. It's not easy. Donk, pa vin fè lavi w pi mizerab pou w ap lage tèt ou, ou pa renmen kò w, ou pa santi w byen nan po w, ou pa santi byennèt ou, ou pa santi ke kòmsi w ap okipe w, w ap swanye w de tèt ou. Mwen menm, m te toujou aprann ke menm si m fè yon timoun, lavi pa fini. E guys, m panse ke nou wè ke m gen 2. Lavi m pa fini. Mwen still mwen menm. E nenpòt moun k ap avè m ap wè sa. Menm nan gwosès mwen, mwen swanye m de tèt mwen. Mwen toujou fè m bèl. Okontrè, se yon moman ki trè, an menm tan li frajil, men an menm tan se yon moman ki trè montre w pouvwa w, esans ou kòm fanm. Donk poukisa pou mwen pa bèl, poukisa pou m ap maltrete tèt mwen? Gason pap konprann sa kò, tranzisyon ke kò ap fè. E li pa bezwen konprann li nan moman an. Men, fè efò avèk tèt ou, fè efò pou tèt ou, se pa sèlman pou nèg ke w avè l lan, men fè efò pou tèt ou, pou kenbe tèt ou byen, pou sante mantal ou kòrèk, pou w santi w byen nan po w, pou w alèz. Pa gen moun ki anvi gad nan miwò lan epi pou l pa renmen sa l wè a. Donk, se yon fason pou m di nou, menm si w se yon manman, menm si w ansent, swanye tèt ou. Lòt bagay lan se kisa? Ou pral devlope, ou gon lòt moun ki pral konte sou ou, ki pral swiv ou kòm yon egzanp. Li pral gade tout sa w ap fè. Moun sa se konstwi w pral ede l konstwi tèt li, ki se timoun ou, ki se pitit ou. Ou pral enfliyanse yon moun pou l devni yon lòt bagay demen. Ou pa ta renmen enfliyanse l pou l renmen tèt li, pou l gen self confidence, pou l kwè nan tèt li? Ou pa ta renmen enfliyanse l nan sans kote ke li di kèt, m te toujou wè manman m kokèt, m te toujou wè papa m pwòp. Donk mwen menm tou m pral moun sa. Paske timoun fè sa ke li wè paran l ap fè. So si ou mete yon timoun nan kwakseswa anviwònman, li menm tou li pral pran anviwònman sa. Yo tankou dlo. Yo pran fòm whatever container ke yo ladann nan. Timoun nan ap gen pèsonalite l, se klè, l ap gen karaktè li, se klè. Men nou menm kòm paran, nou enfliyanse anpil nan bagay ki lakay yon timoun. Lè yon moun di m konsa ke li gen mank konfyans an swa, pou mwen, sa soti depi nan paran w. Pa egzanp, mwen menm, chak fwa yon moun mande m, "O, kòman w fè gen konfyans nan tèt ou konsa?" Paske mwen leve jwenn ni manman m ni papa m se de moun ki gen konfyans an swa. Papa m te kwè nan bèl gason l, manman m te kwè nan bèl fanm li. Se de moun ki kòmsi pran swen tèt yo e menm lè yo pa twò anfòm, yo still swanye tèt yo. So sa se te pèmèt mwen wè ke kòm yon jèn fi, fò m toujou mache pwòp. Jan ou parèt, se konsa yo resevwa w. Sa, manman m se yon fanm ki te gen anpil klas, bon, still gen klas, li still vivan. Donk, li gen anpil klas, donk sa aprann mwen pou m gen klas lakay mwen. M sonje lè m te ansent premye pitit mwen. Epi m la, m ap achte rad, m ap achte rad, m ap achte rad pou li. Epi manman m gade m, li di m, m poko wè w achte anyen pou ou non. Ou fini? M pa konprann. Èske kounye a ou menm ou pa pral swanye tèt ou? Wi, pitit ou reprezante w, se tou nòmal pou pitit ou gen tout dwa pou pitit ou bèl, pou l pwòp tout tan. Men ou menm tou kòm manman l, ou pa dwe fè l wont. Nou ka imajine nou konbyen fwa on timoun ka wont lekòl, pa egzanp, si w parèt lekòl li nenpòt jan, paske se konsa yo pral trete l, se konsa yo pral resevwa l. Donk, ou se on reprezantan pitit ou menm jan pitit ou reprezante w. Pitit ou ap mache sal nan lari an, se ou yo pral kritike. Donk, pou tounen sou sijè an, so medam, lè nou pral fè yon pitit, gen tout bagay sa yo. Gen tout aspè sa yo. Gen pati ou menm nan, gen timoun nan, gen fwaye w, epi gen tout ansanm lan. Ou vini, si w pa anfòm, pitit ou pap anfòm, fwaye w pap anfòm. Jan m toujou di l lan, se tèt ki mennen kò. Ou gen kontwòl tèt pa w. Ou gen kontwòl happiness pa w. Ou gen kontwòl emosyon pa w. Ou gen kontwòl ou menm, ta pèsòn. Donk, si ou pa oke, kijan tout rès la pral oke? Si fondasyon kay lan pa oke, kijan blòk yo pral monte? Estrikti kay lan pral fèt. Donk, lè nou se yon mère de famille, lè ke nou marye oubyen nou an koup, moun ke moun sa te avè l la, ke l te rankontre a, se moun sa l vle toutan ap leve bò kote l. Nou sonje lè nou fèk renmen, ti enteresan ou te konn ap fè, ti abiye, e mete pafen ou makiye ou fè tèt ou bèl lan, kontinye fè l. Paske non sèlman sa pral ede ou menm, men li pral ede koup ou, li pral ede relasyon ou. Paske nèg sa ap toujou fyè de madanm li, l ap toujou gade l di kèt, mwen rezon k fè m te marye avèk madanm mwen, oubyen m te fè pitit avèk fi sa, oubyen m chwazi fanm sa pou m konstwi avè l. Wi Mati, men se pa sèlman aspè fizik lan bèl la. Wi, an efè, men gason vizyèl. Gason vizyèl. Se sa k fè anpil fwa n ap wè ke yo fè kòmantè ke Instagram, social media ka kraze yon relasyon poukisa? Paske gason vizyèl, men l pa ka kraze relasyon an vreman si a la baz, bon daprè mwen, a la baz relasyon an te rich, li te gon bagay, yon kontni. Men gason renmen wè fi, yo renmen bèl fanm, yo renmen wè bèl bagay, gason vizyèl, fanm emosyonèl. E sa se yon lòt pati ke mwen menm tou m pral vin pale de li, paske li pran m anpil tan pou m te konprann sa, li te pran m yon ti tan pou mwen te aprann sa, men chans pa m mwen gen anpil zanmi gason, donk yo ede m e pèmèt mwen konprann pati sa yo. Fanm trè emosyonèl, e medam ankò m ap gen pou fè konvèsasyon sa avè nou. Men gason vizyèl yo renmen wè bèl bagay ankò. Donk se djòb ou pou ke ou trete tèt ou byen. E li menm tou, lè mari ou ap lage kò l, se ou pou raple l, ah babe, fon ti al nan gym non. M ap pran ti liv la, e pa ke m pa renmen w non, men m ap toujou renmen w, men m ap toujou vle ke ou le meilleur de ou menm. Donk ann aprann patenè nou yo, kòman pou yo the best version of themselves. Paske timoun sa tou, li pral gade ni manman l ni papa l. Donk, kòm tèt la, ma chérie, pran swen tèt ou. Al fè fasyal ou. Swanye po w, pran swen cheve w, chanje look, ok, fè lashes ou, fè zong ou, achte yon abiman, di cheri ann al sòti. Ba l yon anvi pou l la, pou l gade w, pou l renmen w, pou l kenbe. Paske gason se konsa yo fonksyone. E mesye, si n ap gade videyo sa, di m anba kòmantè yo si m bay manti. Donk, ankò, m swete ke videyo sa ede w. Li kout, men m panse ke kontni l ase pou reveye yon bagay lakay ou. Medam, pran swen kò nou. Ou ansent, ou ka fè spò. Ou ka kontinye fè spò. M follow anpil moun ki, malgre yo ansent, m gon on moun ke m konnen tou. E m t ap di medam yo, m t ap di youn nan medam yo ke m ta renmen fè yon live oubyen petèt menm yon videyo YouTube pandan n ap pale de sa. M gen yon moun ke m konnen pandan dèzane. Manmzèl fè toulède gwosès li yo ap fè spò. Menm jan ke li t ap fè l lè l pa t ansent. Se pa vre ke w pa ka leve anyen lou lè w ansent. Sof si ou a risk, sof si doktè w di w pa ka fè yon seri de bagay. Men w ka al fè yon ti lamach. Ou ka kontwole sa bouch ou ap manje. Pa vin di m, o timoun nan fè w anvi manje tèl bagay. Wi, l ka ba w ti anvi, men m panse ke w ka siprese l, ou ka kontwole sa. Pa kite tèt ou ale. Pa kite tèt ou ale. E m konnen travay lan anpil. Lè w fin akouche, w ap alete, w ap veye yon timoun, timoun nan gendwa pa fè w kite w dòmi, eksetera. Men kanmenm, pran ti moman pou tèt ou. Di mari w ede w, fè manman w vini ou si w gen manman w ki la toujou, ede w. Chèche yon moun ki pou ba w yon koudmen, menm si se inèdtan, dezèdtan, pou bay tèt ou lanmou sa a pou w ka rebay li. Paske kòm manman, nou bezwen rechaje batri nou. We need to recharge. So I hope that you take that recharge. M swete ke w pran recharge sa. Ok? Fè yon bagay ak tèt ou ke w renmen. E menm si ou pa gen sifizaman de fon pou fè fasyal, pou fè tout bagay sa, ou ka fè de ti bagay lakay ou. Ok? Gen anpil videyo sou YouTube la ki montre w kijan pou w netwaye po w, pou w petèt menm fè zong ou, ou ka ranje zong ou, fè w pwòp, eksetera. Ok? Gen fason pou fè l. Toujou gen yon solisyon pou tout pwoblèm. Antouka, m swete ke videyo sa te ede w e w aprann yon bagay e m swete ke li amelyore vi w e sante mantal ou e byennèt ou. M renmen nou anpil. Pa bliye klike sou ti klòch lan pou w ka resevwa notifikasyon chak fwa mwen lage yon videyo. Mwah! Bye! Love you guys!